Baz lè w tris menn, e pale w pa vle pale. Sa k pase? M chaje pwoblèm wi nèg. Eh, pale avè m monchè. Madanm m ka ban m pwoblèm konsa nèg. Kòman madanm w ap ba w pwoblèm menm? Madanm m ka ban m pwoblèm. Madanm m ka ban m anpil pwoblèm. Gen la poze. Yo, nou poze. Eh, pale ak nou monchè. M chaje pwoblèm mesye. Pwoblèm pa m nan nèg gen pwoblèm. Misye vini nan baz la la nèg li tris men pale misye pa vle pale. Pa gen pwoblèm. Yo mesye, si m ta di nou pwoblèm lan menm nou kè mwen fè nou mal. Eh, pale monchè. Se m gon fanm, ou wè madanm m lan menm. Se sèl lè m lonje lajan ba manzè, li di m cheri. Manzè wi. Se sèl lè m lonje lajan ba manzè, li di m cheri. Oubyen li pral fè m yon demann. Manzè Okap monchè. Pa ti fanm ou te prezante m tou dènyèman an? Wi, fanm lan Okap. A pa konn monchè. E sèl lè m pran, tankou wè la, pandan nou Pòtoprens la, wè fanm lan Okap. Si li rele m, se lè li pral tankou li rele m nan telefòn, li pral fè m yon demann epi ou tande li di m cheri, bagay sa yo. Men aprè sa frè, fanm lan ap konpòte avè m yon jan, men se sèl depi ou wè m pa ba fanm lan anyen frè, li pa nan koz a cheri menm. Èske ou pa renmen fanm lan? Non monchè, m pa renmen fanm lan monchè, madanm. Anben, chak tan m anvi di w cheri, dèzòm. Baby, ba fanm nan kòb. Bon mwen m gen madanm m la, sa tèlman ap banm love nèg, menm non an m bliye wi. Anben wè Wolo gen fanm nan men w. Mwen li se lajan pou m bay li di m cheri frè. Anben bay, tout tan li mande se bay li. Vide lajan sou li. Anben ki bò m ap gen avè l? Epa papi pa janm antre. Li te dim lap vini avan 14, demen 14, li pa janm antre. Banm eseye rele l. Fanm lan rele. Pa konn ki fanm. Alo? Alo, bonswa cheri. Mwen byen, e ou menm? Mwen la. Ou genlè bliye si demen 14. Bliye bagay konsa vre. Ou bliye bagay konsa? Kòman ou fè bliye demen 14 ou te gentan di m w ap vini avan, men jodi a 13 ou pa janm antre. Bon cheri, ou pa wè aktyèlman m ap pale avè w la, gen manifestasyon la, peyi a bloke, m ka pa ka vini, peyi a bloke. Wè kote m ye a la, se sere m sere pou m ka pale avè w, paske lari a vrèman cho, sou la nan lari m ye. Pow, pow, pow! Pow, pow! Fò l ale, fò l ale! Voye boutèy la, nèg! Voye boutèy la! Pow, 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 pow! Vle pa vle fò l ale, peyi a wi peyi! Ok, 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 ebyen ok, kòm peyi a cho, ok, m ap eseye swiv pou m wè si w pa ka antre ou pa bezwen fè emèjennsi sa. Bon, ou konnen cheri, bon, ou konnen jan bagay yo ap di a, m tande fò l ale. Ok, dakò. M konprann. Gen bal la mesye! Pow, pow, pow! Ebyen ok cheri. Antouka, dakò. Ou wè sa m t ap di nou, mesye, ti cheri. Prese pran manje. Pa se yon demann, se yon demann l ap fè, li mande m ale. Sa vle di, Bondye fè nou te bò kote m la, mesye, wè m pran dwa, m pran. Oh mon Dieu, peyi lòk sa, quel avantage. Mesye, sa k fèt la la, mesye, m tèlman kontan, menm nou ka wè m kontan. Talè a m te tris, tèlman kontan, frè, paske m potko yon goud kote m ta pral achte chokola pou m te ba fanm mwen. Bagay sa tèlman fè m kontan la menm. Voye nan lè. Voye nan lè. Li fè son bal pou ou epi, a vre? Li fè son bal pou ou. Fason, fason pou m voye anlè. Mesye, kè m tèlman kontan la, mesye. Mesye, Jezi, peyi lòk sa, mesye, quel avantage! Kè yo kontan kounya a. Li konn depanse tout bon don la. Yo nèg, m pa kwè la. Jodi a la, apati jodi a la, m ta dwe kòmanse al pran bis la pou m t antre Okap. An bon. M ba wè bagay yo bon frè. Quel avantage se pa frè. Premye fwa fanm sa di w yon kout cheri ou pa veye pou li. Ah bon. Mesye, men nou fè sa tou. Mesye, genlè m pap ka rete, kè m twò kontan, m al kouche mesye. Enben n ap ale. N ap ale. Enben mwen m pa rete tou non. Enben mwen, nan men m ap tou ale tou wi nèg. M pa ka rete sèl.